Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou pote yon resèt pou ou. Resèt sa se kòman ou ka pran pòch yon gason, kòman ou ka pran pòch yon fi. Paske gen gason ki pap ba medam yo kòb, yo plito envesti nan lòt moun deyò. Gen fi yo ki toujou renmen pran plezi sere kòb pou gason, si gason an pap travay. Enben jodi a nou pote resèt pou ka pran pòch mari w, pou ka pran pòch mennaj ou, pou ka pran pòch madanm ou. Ann ale byen rapid. W ap bezwen yon pantalon mesye a. Mesye a, si se yon fi, w ap bezwen yon jip fi a oubyen yon pantalon fi a. Il sifi ke pantalon an genyen pòch. Il sifi ke jip la genyen pòch. Il sifi ke jip pantalon fi a genyen pòch. Kisa w ap fè? W ap bezwen yon sizo tou nèf oubyen yon jilèt tou nèf. Koupe pòch moun nan. W ap bezwen 3 lajan monnen, goud, degouden, dola. Apre sa, w ap bezwen disèl. W ap bezwen fisèl osi. W ap bezwen 7 priz tè nan yon kafou. 7 priz tè nan yon kafou. Kounye a, w ap pran pòch pantalon an oswa jip fi a, si se yon fanm. Fè sa yon jou dimanch, nan nenpòt lè. Ou pa bezwen gen lè, men il sifi ke ou fè l nan yon jou dimanch. Ou pral an akò avèk Sent Madelèn. Sent Mari Madelèn. Ou pral adrese l avèk Sent Mari Madelèn. Tande byen wi, pou n pa fè bouch mwen long. Pandan w ap adrese l la, pandan w ap mare bagay yo, w ap di l, se sèl, w ap di sen an konsa, se sèl ou menm pou l bay lajan. Ok, w ap di sen an, Sent Mari Madelèn, mwen vin kote w pou entèl. M adrese w pandan m ap fè rityèl sa a. Se sèl mwen menm pou entèl entèl bay lajan li. Pa fè l pou tèt ou sèlman. Si gason an genyen yon fanmi oubyen manman, se li menm k ap sipòte manman an oubyen k ap sipòte yon ti sè l, k ap sipòte yon frè l, ou ka lonmen non moun sa yo tou. Men, pa fè sa pou sèl tèt ou senpleman. Si w renmen tèt ou. Paske moun yo gen dwa wè ou fin fè l, epi yo wè si nèg la te konn bay kòb, oubyen fi a te konn bay kòb, li pa bay ankò. Kounye a sa yo pral fè, yo pral dèyè detwi ou menm, yo pral dèyè touye w. Lonmen non fanmi an. Men pa lonmen non, lonmen non fanmi an, senpleman. Fanmi an, jis pou l ka toujou ede fanmi an. Paske si se sèl moun nan, fanmi an genyen. Ok, w ap di Sent Mari Madelèn, se sèl mwen menm pou entèl entèl bay pòch li. Kounye a la, w ap mete tout engredyan sa yo nan pòch la, epi ba l 17 kout fisèl. Chak kout fisèl ou bay, di tout sa w genyen se mwen pou bay li. Tout sa w genyen se mwen pou bay li. W ap foup, ou ba l yon kout ne, ou di Sent Mari Madelèn. Tout sa entèl genyen se mwen pou l bay li. Tout sa entèl genyen se mwen pou l bay li. Ok. Tout sa entèl genyen se mwen pou bay li. Kounye a, kisa w ap fè? Sa, fisèl sa, w ap pran l, w ap pran rityèl sa nan pòch la, w ap byen mare pòch la, wi. Epi al depoze li yon kote, sere l kote pou nèg la pa wè, sere l kote pou fi a pa wè. Mèsi mezanmi, abòne.